Hello, salut, honneur. My name is Marie Fouché. Today's book on Marika's bookshelf is based on a true story. My First Journey, a Haitian Immigration Story, published by the Board of Education of New York City, a learner-centered model guide for teachers. You will have both the English version and the Creole version. I'm going to read the Creole story to you because it was based on the life of one of my students. Premye vwayaj mwen. Yon istwa sou imigrasyon ayisyen. Premye vwayaj mwen, yon istwa ilistre, Marie Fouché ekri, Ménès Déjoie edite, Anna Soto ilistre. Sen Michèl se yon ti bouk byen pezib kote tout moun te viv an zanmi. Youn te konn lòt, youn te renmen ede lòt. Chak lendi, manman m te konn al Lenbe pou l achte machandiz. Li te konn pòte luil, diri, savon, gaz alimèt pou li revann nan mache nan bouk la. Lè lekòl lage, mwen te renmen sote kòd. Mwen te renmen jwe jwèt kay ak Janèt ak Wozali. Jozafa, frè m lan, ansanm ak kèk lòt ti bway, te konn jwe foutbòl ak yon boul chosèt nan mitan wout la. Chak jou, mwen menm ak zanmi mwen yo te konn ale chèche dlo nan sous. Nou te renmen kouri desann yon ti mòn ak kalbas nou sou tèt nou. Lè n ap pase sou wout la, nou te konn kwaze ak tonton Fefe k ap sekle jaden, tant Mari k ap bale glasi pou li seche kafe. Sou tout wout la, se te bonjou tonton, bonjou tantin, kouman ou ye tonton, kouman ou ye tantin? Sòlda, zam alamen, t ap monte desann nan tout bouk la, lannuit tankou lajounen. Sòlda mache fouye dènye kay nan zòn nan. Yo arete moun. Manman m pran nouvèl la pandan li sou wout ap tounen Sen Michèl Laplaj. Li tou antre nan mawon ak ti frè m lan. Mwen menm, mwen kouri al kay matant ki te rete pi pre a. Yon jou matant di m, Lilin, n ap pati kite Sen Michèl. Nou pral pran batiman pou n ale Ozetazini. Mwen mande li, Èske manman m ap vini avèk nou? Matant reponn mwen, Manman w p ap gentan rive. Batiman an gen pou li kite aswè a menm. Mwen sèten manman w ap kontan lè li konnen mwen sove lavi w. Mwen pete kriye, mwen kwoke Lina, ti poupe twal mwen an, byen fò sou kè m. Pa te gen lalin pou klere chimen nou. Se lanm lanmè a ak bwi pye sèlman ki t ap kondwi nou. M te pè anpil, m te anvi kriye, kè m te sere. Mwen te kenbe jip matant byen rèd. Mwen te kwoke Lina, ti poupe twal mwen an, byen fò sou lestomak mwen. Lè matant Joslin, ti kouzin mwen an, ak mwen menm, nou te rive sou waf la, nou pa t poukont. Te gen yon pakèt moun, youn dèyè lòt, ki t ap mache nan fènwa a. Anpil nan yo te gen yon ti pake rad anba bra yo ak yon ti kantin manje nan men yo. Batiman an te mare bò waf la. Trap, trap de batiman an te plen moun. Yo te mete tout timoun yo chita nan mitan batiman an. Kanntè a derape. Vwayaj la kòmanse. Jou ale, jou vini. Se diri, kasav, zaboka, kann, nou te pi plis manje. Anvan nou bat je nou, dlo nou te pote nou bwè, pote pou nou bwè a te fini nèt. Anpil nan nou te malad. Malgre tout peripesi sa yo, mwen pa te pèdi lespwa. Nou te chante anpil, men pifò tan an, sanble tout moun t ap kalkile sa yo te kite dèyè. Gen de lè m te konn tonbe imajine tout bèl bagay mwen pral jwenn nan peyi etranje. Lè konsa, m sonje istwa tonton Jojo te konn rakonte m. Li te konn di m, Nouyòk se yon bèl mèvèy. Nouyòk gen de kay ki pi wo pase mòn Lasèl. Nouyòk gen limyè toupatou, anpil manje, gwo machin, anpil jwèt, rad tout mòd. Lari Nouyòk kwaze youn sou lòt. Timoun jwenn 5 kòb penich atè pou yo ranmase. 5 kòb penich pou timoun ranmase? Mwen ri nan kè m. Lè lapli tonbe, nou ranmase dlo nan kivèt pou nou kapab jwenn dlo pou nou bwè. Pou lapli a pa t mouye nou, nou te voye yon gwo kouvèti plastik sou tèt nou. Leswa, mwen te pè pi plis akoz li te fè nwa anpil. Lanm lanmè te konn frape anba batiman an san rete. Gen de lè tou, m te anvi kriye tèlman mwen te sonje manman m. Men se Lina sèlman ki te bò kote m. Mwen te konn kenbe li byen fò sou lestomak mwen pou m eseye bliye lanm lanmè yo. Se konsa, yon jou, nou wè tè. Nou kontan, nou bat bravo! Yo di n se Naso nou rive. Yo ban nou manje ak dlo, yo fè nou ale. Nou pa te kapab rete nan peyi a. Se ak anpil chagren nou te reprann wout lanmè a. Kè mwen te sou biskèt, sitèlman mwen te pè. Lanmè a te parèt pi fon, pi laj, pi mechan. Nou te pè pou nou pa peri, se vre, men tou, nou pa te janm dekouraje. Mwen te renmen gade solèy la, lè l ap wete chapo li pou li di nou, Onè! Se yon lòt jou k ap kòmanse. Van ki gonfle nan vwal batiman an ba li fòs pou li vanse. Reyon solèy ki blayi sou lanmè a te konn ban nou kouraj pou nou kontinye vwayaj la. Solèy leve, solèy kouche, vwayaj la kontinye. Batiman an dangoye, li dangoye jistan nou rive jwenn tè ankò. Yo di se Gwantanamo nou rive, yon baz militè ameriken. Apre sa, Ameriken yo vin mete nou sou yon gwo bato ki mennen nou Mayami, nan Florid. Mwen te chagren anpil. Lina te rete sou batiman an ak tout zafè nou yo. Apre 21 jou sou lanmè, nou te reyisi rive sou tè fèm Ozetazini. Sòlda ameriken yo bwote nou, yo lage nou nan prizon Krome. Nou pa te gen libète al kote nou vle. Nou te gen libète fè sa, nou pa te gen libète fè sa nou pi pito. Men, nou te kapab fè twalèt nou, nou te manje chak jou, nou te dòmi sou yon kad. Yo te mete pifò nan timoun yo nan kay espesyal annatandan yo voye yo nan foster care. Matant mwen te jwenn yon moun Kalifòni ki voye chèche li. Nou di li orevwa. Mwen menm ak kouzin mwen an, nou te rete ak lòt refijye yo, nou te chagren anpil. Yo te voye nou abite ak yon fanmi ameriken. Yo te ban nou an moun, yo te bon moun, men nou pa te alèz. Nou pa te konprann lang yo pale a. Yon jou, nou tande ganyen yon fanmi ayisyen nan Nouyòk ki vle pran nou lakay yo. Se pa ti kontan nou te kontan! Kou papye nou yo te fin regle, nou pran avyon pou nou rantre Nouyòk. Mesye a ak madanm ki okipe nou okipe nou byen. Yo renmen nou tankou pwòp pitit yo. Yo fè nou pran kontak ak fanmiy nou nan Sen Michèl. Moun nan ajans sosyal la satisfè anpil pou jan yo pran swen nou. Yo mete nou nan yon lekòl bileng. N ap aprann angle, n ap aprann an kreyòl. Nou jwenn bon kou elèv ayisyen parèy nou pou nou jwe, pou nou pale. Mèsi Bondye, nou tonbe nan men bon moun. Nou gen espwa yon jou nou va wè fanmi nou ankò. N ap travay pou nou bay bon rannman lekòl. Nou vle fè moun k ap okipe nou yo ak fanmi nou plezi. I hope, mwen swete nou te renmen istwa sa a. Se, kòm mwen di, yon istwa vrè. Yon timoun nan klas mwen ki te fè travèse sa a. E yo te mete l nan prizon, nan koma lan vrèman. E li te soufri. Men, li te gen anpil espwa. M swete ke kounye a, manmzèl ap fè bèl bagay lan vi li. Sa w panse de istwa sa a? Mwen swete ou te apresye li. Mèsi anpil. N a wè. I wanted to say.